voye Ablamos pou mwen, l te pran ti ko met dèyè l, li pa t ap tounen. Dat m chita m ap tann li la, yon bagay m voye chèche l pa janm vini. Lè l vini a l ap jwenn avè l. Manda Ablamos, manda Ablamos. Sa genyen? Ougan Solo wi. Sa genyen, sa ougan Solo genyen? Yo fè misye tounen kabrit. Kiyès? Yo fè l tounen kabrit. Ougan Solo k fè l sa? Wi. Pou sa l te gen avè l? M te mache nan lari avèk misye. Misye pa, misye tèt li di. Solo ki kouche. Misye al frape Solo. Chak lè m di misye, m di. Voye Ablamos al chèche yon bagay pou mwen nan ougan malfèktè sal la le. M di misye non. Misye pa vle, misye pa vle tande m. Misye fou Solo. Ebyen, ann ale non m al regle bagay sa mezanmi. Oh Jezi mezanmi oh. Santi m kontan, m santi m an jwa. Fè respekte moun nan bouk la ti gason. Lè yo wè yon zo nan lari, vyann kite kouve. Hum! Ni amon la w ap manje zèb. M ap tann moun k ap vin negosye pou ou a. Dyab yo pa jwe! Se pa pou 100 rezon nou pran yo. Byen pou Ablamos mete m nan istwa sa, nan koze sa. Tèt misye di, tèt misye di, misye pa vle tande anyen ditou. Poukisa w pa di l non pa al fè bagay konsa? Misye pa ka, misye pa vle tande, misye pa vle tande m. M p ap antre, m p ap antre anndan ankò non. M p ap antre anndan ankò non. Ou prale, ou prale pou kò w. Oh papa chéri Solo Oh papa chéri kote w fè m gras non Solo kijan m pral leve timoun mwen yo Oh mezanmi yo banm nouvèl la wi Papa Solo. Madanm! Kiyès ki mennen w isi bèl fanm? Pou Ablamos wi m vin la papa. Kiyès ki Ablamos la madanm? Se Ablamos la ye pou ou ti fanm? Mari m li ye wi. Mari w li ye? M ta renmen w fè l tounen moun pou mwen. Mari w fè derespektan, m pa menm konn mari w. Ann ale non, m pral montre w kote mari w la ye madanm. Mwen te kwè nouvèl la gentan gaye nan bouk la. Enben, kijan n ap fè l? Nan tout bagay, ou konnen gen kondisyon. Ki kondisyon nou ye? Yon bèl nègès ke w ye, en? Imajine w. Enben, vin dirèk, papa. Yon bèl nègès tankou w. Ok. Wi papa. Mwen fèl, fò n fèl tou. Abòne avèk chaîne YouTube sa, Haitian TV. That's it. Ou ye ou ye, nou konn sa li ye deja, se Haitian TV Officiel.